Bonjou, bonswa, mezanmi. Tou depan de lè n ap gade ou tande videyo sa nan moman n ap pale la. Dosye prezidan Jovenel la jiska dat poko janm ka wè vrèman gen yon aksyon konkrè sou li. John Joel Joseph jiska dat nan peyi Jamayik, men Lèzetazini mande pou yo voye l bay otorite amerikèn yo. Nou gen Samy Handal tou ki nan peyi Tiki, kote yo te arete l nan peyi Tiki. E 30 me k ap vin la, l ap parèt devan lajistis pou kesyon ekstradisyon Ayiti te fè apèl avèk yo. Nou gen ti avyon ki kraze nan jou ki te pase yo an Ayiti. Ti avyon sa a, anpil moun ta fè kwè se pou Hervé Fourcand, men pa vrèman. Sa se yon dosye kache. Epi pou aletranje, nou menm nou genyen peyi Mali ki resevwa anpil materyèl militè nan men Larisi avèk Lachin. E nòmalman, nou genyen pa mal de enfòmasyon jodi a pou nou distribye avèk nou. Men avan nou kòmanse distribye enfòmasyon sa yo, n ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl Danilove 96 la, n ap mande w kouri al fè sa. Paske lè ou fè sa, ou bay nou kouraj. Lè w ap abòne, kòman w ap fè l? Se pandan w ap gade videyo a, epi ou voye je w anba, w ap wè yon ekriti wouj si telefòn nan oubyen laptòp oubyen aparèy w ap itilize a li ta an franse, w ap wè l make s'abonner. Si l ta an anglè tou, l ap make subscribe. Se pandan w ap tape sou ekriti wouj ou wè a, epi lè ou fin tape l, w ap wè yon ti klòch ki parèt adwat, epi w ap tape ti klòch la, w ap mete sou opsyon pèsonalize, w ap mete sou opsyon tout. Lè sa, w ap jwenn tout videyo n ap pote sou chanèl sa, mezanmi. Ebyen, jan m te di nou an deja, n ap fè yon ti kras rale sou ansanm de dosye sa yo pou nou, medam e mesye. Ebyen, vrèman, jan m te di nou an, John Joel Joseph, lèzotorite amerikèn yo mande pou yo ka ekstrade l, voye l nan peyi Etazini. Byen ke mwen m konn se tolalito k ap fèt, paske Etazini, m tande Kongrè te bay 90 jou pou yo te di sa k genyen egzakteman nan dosye Jovenel la. Jiska dat, selon mwen menm, m poko janm wè anyen ki pase. Ankò, ou tande te gen plizyè nan nèg yo, Palacios, ki plede non koupab. Bagay mafya nèt k ap regle. Bon, sa k gen ki pi mal, ki pi cho nan larepiblik, yo fenk, depi pase yon mwa gen yon jij, apre Orelien t ale, jij sa se Balad konsa. Bablad m pa ka vrèman sonje vye non vòlè sa yo. Misye gen yon mwa la l ap mande yon seri de lajan, misye ki ap mande 1 milyon goud pou chak ane pou yo ba li epi yo bay 8 kay. De bagay nèg sa mande, li vle fin rich, fin milyadè nan dosye prezidan Jovenel Moïse la. Peyi Dayiti sa papa, mwen pa janm, janm, janm panse se te Ayisyen ki ta nan nivo sa. Lè m di nou sa, bagay yo, yo vrèman absid. Bagay yo vrèman absid lè moun ap di yo, medam e mesye. Jan m t ap di nou an, videyo sa a nou vin pot pou nou la, li p ap twò long pase sa. N ap sèlman vini pote ti enfòmasyon yo pou nou, lèzami. Ebyen wi, avyon ki te kraze, ki te gen 6 moun ladan, kote 5 moun pèdi vi yo, e gen yon moun ki aktyèlman a lopital. Anpil moun ta fè kwè avyon an se ta pou Hervé Fourcand, ansyen senatè, men se pa sa. Hervé Fourcand se li menm ki responsab avyon, ti avyon an vrèman. Men avyon an se pou yon ameriken li ye. Se paske pa genyen vrèman avyon selon rechèch mwen fè, pa gen avyon ki vrèman gen non ayisyen siyen pou yo fè trafik an Ayiti. Avyon se yon avyon ki gen non siyen sou dominiken trafik la ta sipoze fèt Sendomeng. Men pa kont, kòm Ayiti pa genyen, nèg yo aranje yo, yo fè dil la pou Ayiti. Men nòmalman, avyon an se yon avyon ameriken li ye. Avyon an pa pou Hervé Fourcand vrèman. Kounye a la nan sans sa, moun yo rive pèdi lavi yo. Mwen bagay ki pi tèrib ankò m ap gade, m ap gade yon avyon an Ayiti ki desann sou yon wout kote machin, kamyonèt, pyeton ap mache nan gran lari a. Franchman se sèl Ayiti pou yon moun ta wè bagay sa yo. Franchman. Franchman se sèl Ayiti pou yon moun ta wè bagay sa yo. Mwen sonje, mwa pase m te pote yon videyo pou nou, avan Ariel te pral moute gaz la, mwen te di nou Ariel pral moute gaz la, li te fè l. Selon sous mwen ka fè konfyans ankò, yo prevwa Ariel gen pou l moute gaz la ankò. Ariel ap fini avèk pèp sa. Lè m di nou sa, Ariel ap fini a pèp la. Ebyen, nòmalman n ap gen pou n rete swiv dosye sa yo, paske dosye arive John Joel Joseph Lèzetazini. Mwen menm, mwen panse si Etazini ap pwomne demokrasi, mwen m panse fò yo fè wè vrèman yo se vrè demokrat. Y ap fè èv de la demokrasi. Si yon prezidan ka mouri anba bouch Etazini la, fò Etazini pwouve, montre sa k pase nan dosye a. E yon grenn kesyon mwen m ap poze, yon nèg tankou Reginald Boulos, tout moun pale, tout moun di yon bagay, kote Reginald Boulos? Sa l pè? Kisa l gen? Omwen ou wè, yon moun ka wè Dimitri, menm lè l patisipe nan aksyon an, men Dimitri, li menm li parèt tèt li. Men Reginald Boulos, li pa janm parèt tèt li menm, mezanmi. Ebyen, n ap kite ti enfòmasyon sou peyi Dayiti, n ap fè yon kout pye nan entènasyonal, paske nou konnen sa m renmen fè l, pale de Poutine, paske nou konn Poutine, se yon nèg mwen adore, yon nèg mwen renmen. M pa ka pa pale de Poutine. Ebyen, sa k gen nan entènasyonal la la, se peyi Mali. Nou sonje m te pote videyo pou nou, kote m te vin di nou peyi Mali te chanje monè. Ebyen, nòmalman, peyi Mali aktyèlman la resevwa yon lo materyèl militè. A, lè m di nou sa, peyi Mali a, yo deside, dirijan malyen yo, yo deside vrèman pou chanje figi e fizi e depòl, pou yo fè lòt bagay nan peyi a. Ebyen, an akò avèk Larisi e Lachin, e lame malyèn nan yo resevwa yon lo materyèl, gwo cha de gè, e pa fòm radòt Etazini konn bay Ayiti yo non, bon cha de gè. E Lachin ankò, yo menm fè yo kado 130 machin blende. E pa ti moso tòl, e pa ti moso tach Ayiti, ti moso kasav mouye yo te voye Ayiti yo non, bon materyèl, mèdam e mesye. Ebyen nan sans sa, yon moun gen anpil aksè pou ta di, peyi Mali fè bon chwa. Ann imajine Etazini ki di yo zanmi nou, ki di nou kole yo la. Ebyen, chak lè pou yo voye Ayiti, se sa ki pi pa bon an yo voye. Ki materyèl Etazini janm voye Ayiti pou pwoteje teritwa pou kont bandi k ap teworize yon popilasyon? Janmen fè yon jès. Ebyen, lè w ap gade de materyèl Lachin avèk Larisi voye Mali, se bagay ekstra ekstraòdinè. Se nan rezon sa ki fè m, mwen menm, mwen m wè koupe fache avèk Etazini, antre anba Larisi e Lachin, se ta pi bon bagay pou nou. Franchman, nou ta omwen rale yon souf. Paske Larisi voye materyèl sa yo, se nan yon kontèks pou konbat bon bandi, pou konbat ak ensekirite nan peyi Mali. Ebyen nou menm, nou pran dirijan nou yo ki se de tèt chat, de kamoken, yo rantre kò yo anba yon Etazini, Etazini an menm k ap piye Vyetnam. Bon, Vyetnam pa menm ka fè pou tèt li non seri de done, de aktivite. Kote Vyetnam ta pral gen bon bagay pou ede Ayiti. M ap gade Ayiti, Vyetnam k ap vin separe ti balon. Ti balon foutbòl, anpi anpil dirijan reyini pou resevwa ti balon Vyetnam ap bay Ayiti. Vyetnam ap bay Ayiti ti diri, ti sak diri. Sa Vyetnam ka ede Ayiti fè? Nou gen la Grann Chin la, nou gen Larisi la. Jan sa ka ye, Ayiti te gen dwa pa rich. Men, kesyon ensekirite, vi moun tankou se yon pay mayi nan peyi Dayiti, popilasyon an t ap gen yon ti souf avèk bagay sa. Ebyen lèzami, se konsa bagay yo yo menm yo ye. Pou kesyon Larisi e Ikrèn nan, nou konnen m pa prale san m pa di li mèt se 2 mo. Jiska dat bagay yo toujou konplike nan peyi Larisi, nan peyi Likrèn. E Vladimir Poutine li poko janm vrèman anonse klè sou ki kote li prale, ki kote l ap rive, l ap kanpe. Ebyen lè Zelensky ki se prezidan Ikrèn nan li menm li wè sa k fèt la, ebyen li menm li pale. Kote lame Poutine nan, yo bonbade, lè m di nou bonbade, se sèl wè pou n ta wè sa k pase nan peyi Ikrèn, mezanmi. Ebyen lè prezidan Ikrèn nan, li menm ki se Zelensky li wè sa, kòman lame ris lan bonbade peyi Likrèn, ebyen li menm li di pa gen negosyasyon ki ka fèt avèk Poutine. Yon moun tankou Poutine, pa gen negosyasyon ki ka fèt ansanm avèk li. Ebyen, lè m di nou sa, koze yo anpil, lèzami. Bon, koze yo anpil, anpil, anpil. Mond lan an boulvès. Lavi chè ap ogmante. Lalmay, Lalmay, Lespay, Litali, an nou di tout peyi de Lewop yo nan moman n ap pale la. Bon, bagay la tèlman di pou yo, yo menm yo pa menm vle kanpe sou kesyon sanksyon Etazini ap vin di y ap bay, y ap bay Larisi. Ebyen nan sans sa, bagay yo trè trè konplike, lavi chè ap monte de plis an plis, se pa sèl Ayiti kounye a ki konnen move lavi, prèske lemonn touche pa konpòtman dirijan sa yo genyen. Ebyen, lèzami, mwen kontan pou m te pote ti enfòmasyon sa yo pou nou. Mwen konnen nou renmen m anpil e m renmen nou tou. E avèk èd nou, sajès nou, lanmou nou genyen pou mwen e mwen menm tou, mwen kwè m ap ka toujou chèche e pou m pote enfòmasyon pou nou. Se te yon plezi pou nou te ansanm. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Tchaw.